Trè Solisyon, nou vann an fonksyon de fason ke nou achte. Pa egzanp, nou ka gen yon pwodui semèn sa a ki te vann 200 dola, ki te vann an fonksyon de kòman nou te achte l. Nan pwochen kòmand nou, si nou jwenn li a yon pri ki pi ba, donk lè nou ap revann li, n ap vann li a yon pri ki pi ba. Gon bagay mwen renmen tande lè m vini la, se lè kliyan yo ap mande discount. Mwen renmen tande pati sa. Èske ou ka ban nou ti detay sou li? Anfèt, pou pwodui yo, menm si w wè ke pwodui an li vann a yon pri ki rezonab, li pa egzajere, nou gen yon ti komisyon ke nou toujou rezève pou chak kliyan ki achte lakay nou, pou fè kè l kontan, pou ankouraje li, fè l konnen ke La Grande Solution la bò kote l pou ede l. Ok. Kòman nou ye? Mwen kontan retounen pou yon nouvo videyo. Jodi a la, mwen egzakteman nan vil Okay, mwen nan La Grace Solution. La Grace Solution ki sitiye l li menm sou boulva 4 chemen. Jodi a se yon plezi pou mwen vin prezante nou La Grace Solution. Mwen pral montre nou kisa 2 frè mete ansanm yo fè nan Sid. E La Grace Solution se youn nan pi gwo biznis ki genyen nan vil Okay. An nou swiv avè m pou nou wè tout sa ki genyen anndan e ki konfò ki genyen nan La Grace Solution. La a, jan n ap gade a, se bilding La Grace Solution an. Nou pral wè e ki sa ki gen anndan e ki tout bagay yo genyen la a nan vil Okay. E La Grace Solution se yon bilding ki genyen tout bagay nèt an jeneral, li achte nan tout kote nan mond lan. Li achte an Azi, li achte an Afrik, li achte an Amerik e tout sa w bezwen w kapab jwenn li nan La Grace Solution. Sa se pati pakin nan. Se pati pakin nan ki la, e li menm sa a li menm se men bilding nan, men pakin nan. Sa vle di lè w vini la, ou pa ka pakin nenpòt jan, e yo gen pakin e ki vrèman nòmal pou w kapab pake machin ou. E tout kontenè sa yo nou ap gade la, tout kontenè sa yo nou ap gade la, se bagay ki ladan yo. Se materyèl, se bagay a vann, donk yo stoke yo tout dèyè a, ou kapab ale. Epi nou wè jan yo mete flè e nan espas la. Paske mwen di w sa, moun nan sid, moun nan sid, yo renmen sa ki a wè a flè. E depi w gen yon lakou, li pa gen flè ladan l, li manke yon gwo bagay. E nou wè nou kapab konstate sa se devan. E tout sa yo nou wè la, se materyèl ki stoke. E ladan yo la gen pano, gen fou, gen tout bagay la. Ok? Nan tout sa yo nou wè a la, si nou vire pa dèyè, nou kapab wè. Donk, m pa gen aksè avèk dèyè a. Nou wè kòman bilding nan fèt. Nou wè, jan m di nou an, tout sa yo n ap gade la, depi gen yon lapli la, depi gen yon katastwòf natirèl la, l ap fèmen otomatik pou kont li. Ok? E tout sa yo se sou lakou a nou ye la. E fò nou di w tou, fò nou di w tou, espas sa w ap gade la, li konstwi sou plis ke 2 kawo de tè. E espas La Grace Solution. Ok? E gen moun ki pou fè tout bagay nèt. Gen moun ki pou fè tout bagay nèt. E, wè. E moun ap frape se kif kif. Kif kif y ap frape. An nou antre avè m pou nou al vizite tout sa ki gen. E ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, abòne, pataje, kòmante, se youn nan fason ou kapab ede nou pi plis. La nou ap antre anndan, nou pral rankontre youn nan responsab yo, youn nan anplwayè e La Grace Solution ki pral pale nou, ki pral di nou plis de bilding nan, de antrepriz nan, de magazen an. An nou swiv avè m. Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou ap gade videyo an. Mwen se Jennifer, anplwaye de La Grace Solution. Ok. Jodi a se yon plezi. Mwen gen plis ke yon mwa depi fanatik yo ap mande m pou mwen vini nan La Grace, pou yo vin wè ki diferan sèvis nou bay nan La Grace, e yo tande pale de La Grace Solution tou. Jodi a, mwen kontan avè w. Nou menm tou nou kontan. Anfèt, depi w tande pale de La Grace Solution, ou tande pale tou de solisyon. Paske misyon nou se pote solisyon a moun nan Sid. Anfèt, pa sèlman moun nan Sid, paske nou gen moun ki sòti tout kote, ki vin achte nan La Grace Solution, oubyen ki pa nan Sid, oubyen ki pa nan peyi an, ki plase kòmand nan La Grace Solution. Ok, sa vle di nenpòt kote w ye, ou ka achte nan La Grace Solution. Nenpòt kote w ye. E nou fè sèvis livrezon tou? Wi, men ki pa vrèman konstan, men depandamman de kòman sa ye, kisa kliyan ap achte, ki difikilte ke kliyan an genyen, Pa bliye ke nou la pou nou pote solisyon. Donk nou jwenn yon mwayen, nou aranje nou, epi nou pote solisyon pou kliyan. Ok. Ebyen, an nou mache avè m, epi montre m diferan bagay nou genyen. Nan Lagras Solisyon, nou ofri enèji solè, ki se pwen fò nou. Ok. Lè nou pale de enèji solè, n ap fè yon ti detaye pou moun yo. Nou gen batri, nou gen pano, nou gen envètè, regilatè, e tout lòt bagay ki mache avèk enèji. Ok. Epi, nou gen jeneratris, ki toujou yon lòt sous denèji. Epi apre sa, nou gen anpil lòt pwodui elektwomenaje. Pa egzanp, bagay ke w ka itilize lakay ou. M ap bay kèk egzanp. Nou gen fou, nou gen frizè, nou gen refrijeratè, nou gen speaker, nou gen prèske tout bagay ke w ka bezwen pou itilize lakay ou. Ok. Mwen tande anpil pale de Lagras Solution e mwen menm, mwen se kliyan Lagras Solution, mwen toujou vini la, e ni nan sèvis zèl, ni vini achte lòt akseswa. Donk, mwen toujou tande pale de Lagras Solution e malgre mwen wè rezilta, men lè m vin la, lè m al yon lòt kote, m tande pale de Lagras Solution, e non sèlman tou, nan bon jan kalite pwodui l ap bay yo, e nan pri yo tou. Donk, e kòman sa ye? Jan m t ap eksplike w talè a, Lagras Solution, se solisyon. Vwala. Donk, nou gen pwodui yo ke nou mete à portée de tout le monde, nou gen de pri ki rezonab. Ok. E Nou kapab. Byen ke nou wè ke nou swa chanje lokal, nou gen yon pi gran espas kounye a. Wi, e mwen espas lan vrèman, vrèman konfò. Se nan premye espas mwen antre, nan premye magazen mwen antre, mwen wè konfò sa, e nou wè la friz, li pa cho menm, epi tou mwen wè tout kalite, tout kalite e materyèl la. La nou nan pati materyèl elektwonik yo la, m kapab di sa. Wi. E sa se... Sa se yon air compressor. Ok, sa, e pa sa yo se bwayè. Ok. Bwayè ke w ka itilize, anfèt, ou ka itilize sa swa pou grennen mayi oubyen yon lòt bagay ankò. Ok. Epi, e pati sa se pou spò? Sa yo se materyèl de spò. Ok. Materyèl de spò, sa se TV? Ok. E nan pati sa kounya, mwen wè gen jeneratris, mwen wè gen kawoutchou. E sa yo se, sa yo se Sa yo se motè pou batiman. Ok, motè yatch. Ok, se vrèman enteresan. Donk, nan Lagras Solution, nou kapab jwenn tout sa nou gen bezwen. Egzakteman. Sa m te vle eksplike w talè a, malgre tout konfò sa a, tout materyèl sa yo ke w wè an, sa pa vle di ke pri yo chanje oubyen sèvis ke nou ofri kliyan, pri an pral ogmante, rien de tout ça. Nou sèlman chanje espas, nou chanje estanda, paske nou vle pote pi bon, pi bèl bagay pou moun yo, men nou toujou rete menm gras la. Ok. E materyèl sa a li menm, kisa li ye? Sa yo se motokiltè, ou itilize yo pou travay tè. Oh, ok, ok, ok. Sa yo se bagay m konn wè nan televizyon menn. Anben nou pote yo pou isit lan menm nan Lagras Solution. Ok, youn nan kesyon mwen bezwen poze w, e nan ki peyi nou menm nou achte? Èske nou achte nan diferent peyi? Nou achte nan diferent peyi. Nou gen anpil nan materyèl nou yo ki sòti USA, konsa tou nou gen, sa depan de ki pwodui ke nou vle, ki kalite pwodui ke nou vle. Ok, nou achte an Ewòp, an Azi? Nou achte prèske toupatou. Ok, ok. Lagras Solution se solisyon l ap pote. Ok, n ap sòti nan pati sa, nou pral, sa yo se machin a gazon? Wi. Ok. Nou prale nan espas la. An nou gade konfò ki genyen la, an nou gade building nan, e se vrèman enteresan. E nan tout materyèl yo, men èske Lagras Solution konn bay espesyal dèfwa? Bon wi, pa dèfwa, souvan fwa. Ok. Si yon moun aletranje, li ap achte nan Lagras Solution, kòman pwosesis lan ye, kòman sa ye? E, deja nou itilize Zelle, nou gen Zelle a dispozisyon moun ki pa Ayiti yo. Bon, anfèt, moun ki itilize Zelle yo. Ok. E se yon mwayen de pèman, kòmsi pou fasilite moun nan, si li pa la, li vle plase yon kòmand, nou gen sa disponib pou li menm. Epi tou, nou gen nimewo kont nou yo. Moun nan li ka fè transfè sou kont nou. Epi, Li peye pwodui ke l vle peye an, epi answit li pase pran li. Ok. Oubyen li gen yon moun isit ki pase pran pwodui an pou li. Men nan tout sa yo, yo tou gen pri yo sou yo, pri nou wè an, se sa. Moun nan kapab peye an dola, l kapab peye an goud tou? Egzakteman. Pou fasilite li. Ok. E nou gen yon to ki rezonab. Ok. Lagra Solisyon se solisyon an. Se solisyon. Kounye a la, nan pati sa nou ye la, talè a nou te nan pati materyèl elektwonik yo laba. La nou nan elektwomenaje. Ok, nou nan elektwomenaje. E nou vann a pri rezonab. E epi tou mwen wè tout bagay yo, yo make Lagra Solisyon. Se vrèman klas. Si w antre la, si w antre la, ou wè yon kote ou antre, e menm si yo mande w yon pri tou, e w ap wè sa w peye a, w ap wè poukisa w peye l, e li vrèman konfò. E moun, e Lagra Solisyon pa gade sou konfò ke li mete kliyan yo alèz la, men li gade pito sou sèvis la. Sou fason ke nou vle ede e sèvi popilasyon an. Se vrèman enpòtan. Si gen yon moun k ap achte, pa egzanp, yon kit solè, èske ou ka ban nou yon egzanp de pri a? Sa vle di yon tarif? Wi, yon tarif. Paske mwen raple m gen yon enfliyansè ki te achte yon pano solè isi a, nan yon tan. Li te achte yon pano 720 watt nan yon pri ki te 360 dola, je crois. Epi pa la swit, apre 3 zan, li vin achte yon pano la, e ki apeprè menm pri a, li peye l 160 dola. Men kòman sa ye? Nan Lagra Solisyon, nou vann an fonksyon de fason ke nou achte. Pa egzanp, nou ka gen yon pwodui semèn sa a ki te vann 200 dola, ki te vann an fonksyon de kòman nou te achte l. Nan pwochen kòmand nou, si nou jwenn li a yon pri ki pi ba, donk lè nou ap revann li, n ap vann li a yon pri ki pi ba. Sa di, sa, pou esplike sa enfliyansè lan t ap esplike an, dan le tan, nou te achte, nou te gen stòk lan a yon pri. Sa di, nou te fè kòmand lan, nou te achte a yon pri. Epi kounye a, nou vin jwenn li a yon pri ki pi ba. Epi tou, nou ofri menm opòtinite sa, menm avantaj sa avèk kliyantèl lan. Nou vann li a yon pri ki pi ba. Sa di, nou pa gen yon pri ki estanda, ki la egzakteman, nou vann an fonksyon de kòman ke nou achte. Ok, se vrèman enteresan. E mwen renmen tande, gon bagay mwen renmen tande lè m vini la, se lè kliyan yo ap mande discount. Mwen renmen tande pati sa, èske ou ka ban nou ti detay sou li? Anfèt, pou pwodui yo, menm si ou wè ke pwodui an li vann a yon pri ki rezonab, li pa egzajere, nou gen yon ti komisyon ke nou toujou rezève pou chak kliyan ki achte lakay nou, pou fè kè l kontan, pou ankouraje li, fè l konnen ke Lagra Solisyon la bò kote l pou ede l. Ok. Si m byen konprann, Lagra Solisyon se meyè magazen yon moun kapab achte. Meyè, meyè, meyè dè meyè. Bon, nou kapab wè sa, e an nou gade jan bagay yo ye, e Lagra Solisyon se youn nan magazen ki pi konfò nan sid la. Sa se si. E sa, mwen ban nou kredi a, e nou pwouve l. E nou merite l. Wi, nou merite l. E kounye a, n ap soti nan pati sa a, e w ap montre nou lòt pati ki genyen yo. Mwen wè nou gen anlè tou. Mwen anvi gade tout bagay. A ben, nou pral anlè. Ebyen, ok. E Junior Explorer, an nou avanse, nou prale. E mwen vrèman kontan, mwen vrèman kontan pou m ap vann Lagra Solisyon. E èske nou konn bay espesyal tankou lè fèt manman? Mwen wè gon pati la, èske nou kapab fè la? Se rezève aux employés. Ok, ok. Pati sa se kote ke nou stoke machandiz. Ok, ok. Ok, e nou prale, kounya la, ki kote n ap fè? Nou prale nan pati mèb yo kounye a. Ok, ok. Sa vle di, pati sa a, se pati elektwomenaje, pati sa a, se materyèl elektwonik. Kounye a la, nou prale nan pati mèb. Mèb yo. Jan ke nou ap gade la, mwen nan Lagra Solution, youn nan pi gwo magazen ki genyen dans le sud, se egzakteman Okay, sou, nou kapab di sou boulva, se pa vre? Wi, boulevard des Quatre Chemins. Boulevard Quatre Chemins, se la, Lagra Solution, li vle di sa l vle di a, e nou kapab wè konfò la, e la a nou ye. Jan m toujou di nou an, e m ap toujou di l, Ayiti pa rezime an Pòtoprens sèlman. Gade kisa yon antreprenè mete la nan Okay, e gade kòman building nan fèt, gade kòman konfò la ye, e li mete tout kliyan l yo alèz. Men avan nou kontinye, gen yon kesyon m pral gen pou m poze w, men se aprè m ap poze w li. E pou w te ka ban nou yon ti detay sou DG espas la. M panse li ap posib pou fè sa. Sa va depann de ki detay. Ok. Non, se kiyès li ye, èske se moun nan sid, èske l pa moun nan sid, èske se yon moun ki soti aletranje ki vin enplante l la, etsetera. An nou gade, la se tablo sa yo. Wi, tablo dekoratif. Ok, tablo dekoratif, nou wè, sa yo se tablo dekoratif e ki la. Nou vann tout kalte materyèl. Nou pote tout sa ke kliyan nou yo bezwen. Kliyan ka bezwen, li pa bezwen al monte Pòtoprens, li pa bezwen. Menm si nou pa ta gen materyèl la disponib, depi nou gen demann pou li, nou vin avèk li. Ok. Paske nou la pou nou fasilite lavi popilasyon nou. Ok, kòman, lè nou order, tankou si mwen menm, antanke kliyan, mwen vini achte la, e gon bagay mwen pa jwenn. Èske nou ap bay yon randevou? Yon randevou pou nou di nou kapab vin pran l tèl lè oubyen nou pa gen l. Èske se konsa nou fè? Premye bagay nou fè, nou gen yon taktik pou sa. Nou gen 2 nimewo telefòn ki disponib pou magazen an. Ok. Premye bagay ke nou fè, nou pran nimewo kliyan sa a avèk non li, epi materyèl ke li bezwen an. Ok. Epi answit, kisa nou gen pou nou fè? Nou al travay sou kòmand. Ok. Pou materyèl sa a ke kliyan an mande an e ke nou pa gen disponib ankò oubyen nou potko vann ditou. Ok. Si nou potko vann li ditou, nou travay sou kòmand lan pou nou ka vin avè l an stock. Si se an rupture de stock ke nou te ye, Ok. se swa nou gen kòmand an kou oubyen nou potko plase kòmand ditou. Ok. Si nou potko gen kòmand, nou akselere avèk pwosesis la epi lè materyèl lan vini, nou rele kliyan pou l ka pase pran li. Ok, ok. La, kounye a la, nou nan pati mèb yo. Ok. E kounye a la, ebyen, an fèt, fè ti pale nou de yo. Nan materyèl, nan mèb yo, nou genyen biwo, nou genyen tab, nou gen sal a manje, nou gen chèz, nou gen chèz pou indoor, dizon, anndan kay, nou gen chèz pou jaden, tou sa. Epi nou gen amwa, sa yo se biwo, m ka eseye konfò la? Wi. Jodi a la, fanatik yo, nou te mande m videyo a, mwen pote l pou nou, ki vrèman konfò. Epi nou wè, e li tou gen yon bagay sou, sa vle di sa li menm li make livre, sètadi ke li deja vann. Li deja vann, ok. Ok. Kounye a la, se moun nan ki pou vin chache l. Wi. E èske m ka nèk vini la, mwen achte, mwen fè depo a, epi apre sa, mwen ale, lè m prè, m vin pran l? Wi. E depo an, li gen de kontèks. Se swa ou depoze tout kòb la sou machandiz la, epi nou fè yon ti konsève l pou ou. Ok. Oubyen, èske m pa peye pou sa lè nou konsève l la? Non, ou pa peye pou sa. Waw! Nou tande? Epi answit, ou kapab achte, ou kapab achte, si ou pa gen tan pou vin pran l, yo kapab konsève l pou ou, epi apre sa ou vin pran l, ou p ap peye pou sa. E yo p ap vann afè w tou. Pati sa a, li vrèman atire atansyon m. Sa se Avan nou rive la, m te gen yon lòt kontèks pou depo an. Se swa ou achte machandiz ou, epi ou mande nou fè yon ti kenbe l pou ou. Ok. Epi, answit ou vin chèche l. Oubyen, ou gen dwa wè yon materyèl nan magazen an, ou pa t mache pou sa, oubyen kòb ou pa sifi, ou fè yon depozit sou li. Ok. Epi, answit, ou pote rès lajan an pou w ka pran materyèl la. Ok, se, wè, la Grace Solution, li di sa, e se bò kote nou l ap mache, e se solisyon li vin pote. Kounye a la, an nou pale nou de sa. Li vrèman bèl. Anfèt, amwa nan li pa vin avèk sa yo. Ok. Sa yo se, yo apa, yo apa, se de bagay ke ou ka achte pou mete, ou ka achte, mete ladan. Pou fè estetisite, pou mete bote lakay ou. Ok, ok. Amwa sa ou ka achte li pou biwo, pou klase. Pou klase l, pou dekorasyon, etsetera. Yo, se vrèman manifik, se vrèman bèl, e tout sa yo, se toujou menm bagay. Ok. Ebyen, tout moun ki nan sid, tout moun, nenpòt kote ou ye, ou kapab achte, ou kapab achte nan La Grace Solution, e y ap livre w lakay ou, e ou kapab achte, epi yo fè depo pou ou. Nou tande? Nou kapab achte nan La Grace Solution, epi y ap konsève l pou ou, epi lè w prè a, w ap vin pran l. Ou p ap peye yon goud pou sa. E yo, lè w achte yon bagay, sa pral depann de ki valè sa w achte a, y ap vin livre w lakay ou. Kounye a la, n ap travay sou sa pou nou kapab gen livrezon pou tout kliyan nou yo. Ok, ok. Se vrèman a felisite. E nenpòt moun, nenpòt moun ou kapab la, an nou gade, an nou gade. E bagay yo vrèman, bagay yo vrèman bèl, yo vrèman gen konfò. E se avèk pri e abòdab. Yo pa, La Grâce Solution, li pa la pou l pete fyèl nou, men li la pou l pote solisyon. Kounye a la, madam, nou ap avanse, nou ap avanse nan liy sa. Wi. Nan pati sa, nou genyen sal a manje. Ok. Sa yo se diferan modèl ke nou genyen, sal a manje. Ok. Epi, nou genyen salon bò isit. Ok. Nan pati lòt bò, nou genyen pati chanm yo. Kabann, amwa, tout sa. Ok. Tout bagay ki pou fè anndan chanm ou bèl. Wi, se vrèman bèl. Nou gen kouvre-lit. Ok. E espas sa yo? Nou gon biwo nan espas sa. Oh, ok. Sa se biwo, sa se pati kabann. E sa k atire atansyon m, se paske nou di menm jan mwen wè la, li konfò konsa, li pako fin ranje e nou pako mete materyèl ladan l. Non, nou poko fini. Nou fèk kòmanse. Ok, ok. Kounya, ban m poze w kesyon sa. La Grâce Solution gen anviwon konbyen jèn k ap travay ladan l? Konbyen anplwaye l genyen? Èske w gen yon estimasyon? Dizon yon senkantèn. Waw! Nou tande? Se sa yo, se jan de moun sa yo nou bezwen, nou bezwen nan peyi a. Imajine w, imajine w yon moun antre la, li mete gwo biznis sa la nan sid, e li gen plis ke yon senkantèn e jèn ansanm avèk lòt tranch daj ki ap travay ansanm avè l. An nou di 50 moun. Se 50 fanmi l retire nan chomaj. Se jan de bagay sa yo nou bezwen nan peyi a. E moun ki ap panse Ayiti envivab yo, nou wè kòman yon Ayisyen parèy nou ap envesti nan peyi l. Nou wè? An nou gade yon konfò li mete pou tout kliyan l yo. Ou wè, lè w antre la, ou santi non sèlman w lakay ou, se pa sèlman lè w vwayaje pou santi w antre yon kote. E sa, prèv lan gran wi, se pa yon blan non ki fè espas sa. Se yon Ayisyen parèy nou. Èske ou kapab fè yon ti pale nou de DG an kounye a? Anfèt, m ka fè yon ti rale tou piti? Wi, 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 san pwoblèm. DG nou se Mesye Juliot. Ok, Mesye Juliot. Ki se moun Okay. Ok. Epi ki vini avèk ide li, avèk tout panse li yo ki pote e kokennchenn antrepriz sa pou nou nan sid, Okay. La Grâce Solution. La Grâce Solution. E se solisyon l pote pou tout kliyan yo. Ki pote solisyon pou nou. Pou nou menm ki ap travay nan antrepriz lan, pou moun k ap vin achte, pou tout moun ki ap viv nan sid e ayè. Epi se yon moun ki humble. Malgre tout grandyozite sa ou wè a, se yon moun ki trè humble, trè, kòman m ka di? Se jan de moun sa yo nou bezwen nan peyi a, se jan de òm sa yo. Donk moun nan pa bezwen, moun nan pa bezwen nan politik, moun nan pa bezwen nan de seri de bagay. An nou gade, an nou gade de bann bèl, bèl mèb. Mwen menm mwen rele sa yo chedèv. Paske mwen menm se nan La Grâce Solution m ap wè. M pa kache di w, mwen menm se nan tele m konn wè bagay sa yo. Kounye a la, La Grâce Solution mete yo la a devan m nan pou m ap gade yo, m ap admire yo. E kounye a la, e m pa kache di w, mwen menm lè m ap achte pou lakay mwen, se nan La Grâce mwen toujou vini. Efektivman se la pou w vini. Li ban m, li ban m, li ban m anvi. Paske depi dat mwen la a, gade, gade, ti figi m pèch, vire, vire kamera a souple, gade. M pa swe ditou, wè, wè, gade pou wè. Tout kote nèt, ti figi m rete jan l te ye a. Bon, m te nan lari a, m t ap pran solèy. M te swe, depi lè m antre anndan an. Bon, depi lè m antre anndan an, se nan konfò mwen ye, e m pa anvi ale non. Ok, la nou, jan m di w lan, nou nan La Grâce Solution. E nou kapab retounen la. Si nou te ka evite pran moun sa yo. An nou retounen la, se sa m ta pral di w. E gen de kliyan VIP. Nou genyen chèz pou outdoor, jan m t ap di l lan, pou deyò, jaden, lakou. Nou pral montre moun yo. Men kounya, ban m poze w kesyon sa. Èske se Ayisyen ki konstwi batiman sa? Non. Non, se pa Ayisyen. Se pa Ayisyen, se yon firm etranje. Ok, ok. Se son des ingénieurs étrangers. Ok. Wi. E ou di fim nan se yon fim etranje? Wi, men ki gen anpil Ayisyen k ap travay ladan li. Ok. Dizon ke travay lan se travay Ayisyen. Ok. Li vrèman bèl e an nou gade. Mwen se sa ki plis atire atansyon m. Lè m kanpe la pou m ap gade, m ap gade tout aktivite ki genyen anba e moun yo antre la e souvan. E ou wè se yon kote moun yo te swaf. Moun yo te swaf e konfò sa. Lagras Solisyon pote pou yo a. E daprè sa m aprann, e lè lapli ap tonbe oubyen gen yon katastwòf natirèl, e se pa nou menm ki pral, gen de bagay la, se pa nou menm ki pral fèmen yo, se y ap fèmen pou kont yo otomatikman. Bon, m panse mwen gen pou m fè yon videyo sou konstriksyon an nèt, espesyal, men jodi a, bi videyo an se te vin fè moun yo wè e diferan sèvis ki genyen nan Lagras Solisyon e kòman Lagras Solisyon ap mache ansanm avèk kliyan l yo. E sa, se sa m te vini fè, e sa vrèman fè m plezi. Lè m antre la, mwen rete bouch ouvè, e tèlman m sezi, e sèvis ke nou ap bay. Ou gen pou wè plis bagay toujou? Ok. E an nou avanse. Mwen menm, mwen vrèman kontan, e mwen di w mèsi paske ou pran le tan pou te mache, pou te montre m. Se tout yon plezi. Tout sa k ap fèt yo. E m panse nou pa manke jwenn apèl. E m ta renmen ou kite nimewo Lagras Solisyon pou mwen, e pou m ka Avan tou, m te vle montre moun yo lòt modèl konfò ke nou genyen pou jaden, pou lakou. Vrèman? Nou gen jan de bagay sa yo tou? Ah bah oui. Ebyen, nou vann tout bagay nèt. Ok. Vwala. E pati sa se pou deyò. Ok. Jaden, lakou. Ok. Paske sa, li ka pran lapli, li ka pran solèy. Ok, ok, ok. Sa yo se pou lakou. Ok. Sa tou. Ok, tout sa yo se pou lakou. Ok. Jan w di an, moun yo ka achte, li ka pran solèy, li ka pran lapli, li ka pran tout bagay. Wi, nou gen bò isit la tou. E sa, menm sa yo tou? Wi. Se vrèman a felisite, se vrèman, li vrèman gen konfò. Nou gen chèz sa yo tou. Lagras Solisyon se solisyon l pote vre. Efektivman. Se depi sou bagay yo, e mwen wè nou gen tout bagay nèt. E la madam, mwen vrèman kontan. E se yon plezi pou mwen te pase la. E daprè tout sa ke mwen tande, e sa ki atire atansyon m, nou di m ke malgre mwen wè tout sa ki gen la, pako gen anyen la. Non. Nou fè ke kòmanse. Nou gen pou nou pote plis bagay, pi bèl bagay e beaucoup plus de satisfaction pou kliyantèl nou. Wi, wi, se enteresan. Mwen, lè m antre sou lakou a, mwen wè jan nou enstale kontenè yo la. Mwen konnen pa dèyè a, gen anpil bagay toujou paske pano yo se pa la yo ye, se pa dèyè yo ye. Ok. Epi ba yo konfò, e se pa moun ki ap leve yo, nou gen tout materyèl pou sa. Se a felisite. M ta renmen w kite nimewo Lagras Solisyon pou mwen, e m ta renmen gen yon kat Lagras Solisyon tou. San pwoblèm, san pwoblèm. Si posib. E lè kliyan yo, lè fanatik yo rele m pou m kapab voye ba nou. E nenpòt moun nou wè ki rele nou, se Kerry on the road ki voye l. Dakò. E voye moun yo abòne ansanm avèk chanèl la epi di yon dènye mo. Anfèt, Lagras Solisyon gen 2 nimewo telefòn disponib. Nou gen yon Digicel, yon Natcom. Digicel lan se 36 12 01 01. Epi Natcom nan se 43 58 01 01. Rebay li ankò. 36 12 01 01 e 43 58 01 01. Nou gen yon kat ke nou ap pataje avèk ou ki gen ladan li nimewo telefòn yo, adrès nou, email nou. E dikou w ap ka pataje avèk. Wi, epi nou n ap di moun yo tou, e Lagras Solisyon gen sèvis Zelle. E si w ap achte, ou ka toujou aletranje, w ap achte pou lakay ou, pou ou menm ki gen kay Ayiti, w ap achte pou fanmi ou, ou kapab itilize Zelle yo pou achte. Yo gen sit, nou gen sit, e ou kapab pataje sit yo ansanm avèk yo. E nou pa poko gon sit, nou ap, I mean, email, wi, nou gen email la. M ap pral pataje l avèk ou. Ok, m ap mete nimewo Lagras Solisyon pou nou e nan videyo a, konsa nou kapab kontakte yo. E nou ouvè 24 sou 24. 7 sur 7. Nou ouvri du lundi au samedi, 8 è, 5 è, men email, nimewo telefòn yo toujou disponib. Ok. Ebyen, se te zanmi pa w la, Kelly on the road, e n ap wè pou yon lòt videyo. Mèsi.